Ban mwen. Shit. Sa gen mafè Marcus konsa? Ah, m pa nan sans mwen men brother. Pwoblèm k ap ravaje m baz. Pase men. Ah, yo, baz, sa m pa ka eksplike w li non, baz. Ale. Fè lò fè ou. Wi cheri, ok, m ap rele w talè, m ap rele w talè. M rive kot patnè m yo la. Yo sa k genyen, ban m kou, ou pa pran, ou pa pran, ou pa pran respè a. Non, brother, m pa nan sans mwen la non, m chaje pwoblèm nan mouda m la. Sa k pase, jan m wè se yon nèg ki toujou anlè menm barèt la, m wè w poze men. Bon, koz a blòdè a la, mafya, hein? Ou t ap pale a misye byen pwòp kou m barèt la, misye pa t pale avè w byen pwòp la? Monchè, mwen wè misye m vin la, m wè misye tris tou, m mande misye sa l genyen, epi l. Kou m barèt la, ou fistre, sa w genyen menm, sa k pase? Ah yo, m p ap ba w manti blòdè, m ye la brother, depi lòt jou men m pa nan sans mwen. Sa w genyen menm? Men jan m ye la brother, men madanm ou k mete m nan sitiyasyon sa yo. Hein? Madanm ou k mete m nan sitiyasyon m ye la. Sa k pase, sa w ka manje menm? Sa w ka madanm? Ah, depi lòt jou manzè di brother m la pa achte plis pou l poko achte l. Madanm mwen k ap achte plis pou ou a? Ah, manzè brother. Kijan sa?